Welcome to Just Media TV. My name is Blessing Etep, and today we have a special guest, Mr. Drake Nicky. E byenvini nan JMTV. Bonswa popilasyon ayisyèn nan. Sa pral depan ki kote n ap gade m. E li ka bonjou tou. Nou konnen istwa peyi nou deja e kòman nou te kòmanse pou nou rive jodi an. Nou gen 213 an depi nou endepandan. Sa vle di sa fè anpil tan. Nou se premye pèp nwa endepandan e jiskaprezan gen anpil bagay ke nou toujou ap fè ki anòmal atravè mond lan. Bon, pou nou kontinye pale de yon seri de bagay, e n ap travay sou yon epizòd, kòmsi sou yon gwo pwojè ki pral montre nou yon seri de bagay atravè peyi nou, ki se peyi Ayiti. Ok? Kòman e nou te rive endepandans e ki kote nou te sòti e jodi an pou nou rive kote nou ye a. E nou gen anpil lòt peyi atravè mond lan ke nou ede pran endepandans e ki di yo se gwo peyi, malgre nou toujou rete ba, men nou vle kreye kèlke bagay atravè sa yo. E mwen kontan ke nou pral tande m e atravè tout sit sosyo yo. E n ap jwenn mwen sou Facebook, YouTube, e atravè yon pakèt lòt sit, Instagram, etc. E apati de epizòd sa yo, nou pral aprann plis bagay de peyi nou. Paske gen anpil moun, swa sa ki nan dyaspora a, ki pa konn anyen de peyi Dayiti, sèlman yo tande ke yo se Ayisyen, oswa yo tande pale de peyi Dayiti, men gen anpil bagay atravè peyi an ke yo pa konnen. E nan optik sa a, se pou sa ke nou pral kreye kòmsi dè epizòd atravè pwojè sa a ki anndan pwojè a, e pou nou ka montre yon seri de bagay. E m kontan paske pwojè lan li deja lanse, li an kou, n ap travay sou li, epi byento n ap ansanm. Mèsi, babay!